N ap salye laprès pale, ekri ak televize. N ap salye dyaspora yo ki ap soufri anpil paske yo pa ka tounen lakay yo. N ap salye pèp ayisyen an, spesyalman moun k ap viv nan katye popilè yo, k ap viv nan move kondisyon, kote sistèm santi ak konwonpi a redwi nou pi mal pase bèt. Jodi a, objektif konferans de près sa a, se pou nou reponn swadizan òganizasyon dwa moun bidon k ap fè manti nan masak Dèlma 32 a. Mwen vle pèp ayisyen an konnen, nou se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Nou se revolisyonè. Lè nou fè yon bagay, nou revandike l. Sa k pase Dèlma 32 a, nou pa gen anyen pou nou wè avè l. Si se nou ki te fè l, nou t ap revandike l. Nou pwomèt nasyon an, nenpòt sa k fèt, depi se nou, n ap revandike l. Nasyon an, peyi a, mwen pa vin la pou m fè machandaj politik, ni vin bay repons ak Pierre Espérance. Fòk lemond antye pran nòt sou aksyon òganizasyon dwa moun yo, RNDDH, pati politik Pierre Espérance la. Òganizasyon dwa moun bidon sa, kote ke moun ki konn ap kraze brize pou yo al fè masak Dèlma 32 a ak Kriswa. Tout moun ki gen bon sans, ki pa nan paspouki, ki pa konwonpi menm jan ak Pierre Espérance, ap konprann ke chen an mòde tèt li. Kòm chen an mòde tèt li, pou mèt chen an defann li, l ap chache lage l sou do lòt moun. Guerby Geffrard se te delege SPNH 17, Fantom 509. Li t ap goumen pou mande pi bon kondisyon lavi pou polisye yo. Li mouri. Ke nanm li repoze an pè. An repons ak sa k pase a, patizan l yo aji. Men lè w ap aji ak kòlè, lè w ap aji ak emosyon, sa ka koze anpil domaj. Ebyen, on militan mouri, on jounalis mouri. Petèt si 2 moun sa yo pa t mouri, masak Dèlma 32 a t ap pase inapèsi, menm jan anpil lòt masak ki fèt nan katye popilè yo. Pierre Espérance ou manti. Ou manti lè w di se baz krache dife ki al fè masak Dèlma 32 a. Baz krache dife pa gen anyen pou li wè ak masak Dèlma 32 a. Se poutèt sa n ap raple w, nou se fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye. E toujou sonje sa, manyen youn, manyen tout. Rapò 6 a tèlman gen manti ladan l, menm non moun ou mete yo, se pa konsa yo rele. An ka ou si lajistis ta vle fè travay li. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, gen pou l frape. E lè n ap frape, se pa moun Dèlma 32 k ap kriye. Lè n ap frape, se pa moun Lasalin k ap kriye. Lè n ap frape, se pa moun Site Solèy k ap kriye. Lè n ap frape, kriye a ap moute kote pou l moute a. Lè n ap frape, kriye a ap fèt an fransè. Lè n ap frape, kriye a ap fèt an anglè. Lè n ap frape, kriye a ap fèt an arab. Pèp la kriye twòp an kreyòl. N ap mande tout katye popilè yo tann modòd. Paske se chofe n ap chofe. Paske fòk nou kontinye al chache sa k revyen nou de dwa. Pèp grangou pa jwe. Nou pa responsab mizè nou. Men se yo ki responsab. Fòk nou dechouke mèt sistèm nan ak tout tchoul sistèm lan. Viv Ayiti, viv fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, aba sistèm kowonpi santi pouri sa, aba tchoul sistèm lan. Mèsi. E n ap pran 2 ou 3 kesyon apre nou ap kanpe. Kòman ou fè se kapab Pierre Espérance ki Asasen, kriminèl, vòlè pa konn revolisyonè. Ou menm jounalis la, ou gen pou dechoukè. E jiskilè w ap ka peye yon bon lekòl pou pitit ou? Jiskilè dòmi nan yon bon kay p ap liks pou ou? E nou poko wè dechoukè. Paske nou tout gen pou n dechoukè. E nèg yo panse je nou pa t ap janm kale. Jounen jodi a je nou kale. E n ap fè sa nou gen pou nou fè. E ke nèg yo poko wè dechoukay. Paske fòk pèp sa jwenn yon ale miyò. Fòk pèp sa viv menm jan avèk tout lòt pèp sou latè tankou moun. Yè, popilasyon an te deside pran lari akoz move kondisyon l ap sibi nan vil Kongo. E nou wè ou te ap pale nan yon manifestasyon ki te vrèman an bon anfan. Nou te wè lapolis voye gaz sou yo, kraze manifestasyon an. Kòman nou konprann sa? E goumen pou chanje sistèm. Yon sistèm ki santi, jan m sot di l la, yon sistèm ki kowonpi, yon sistèm kote tyoul sistèm nan, e a moun n ap goumen yo gen anpil lajan. E moun ki tyoul sistèm yo, yo byen plase. Yo gen gwo radyo, yo gen gwo televizyon, nèg sa yo gen anpil lajan. Goumen pou chanje sa, li p ap fasil. Yè manifestasyon yè a te demare e pezibleman, tout moun te wè l. E kote ke pèp la ta pral chache sa k revyen l de dwa, men kote lapolis chwazi tire gaz pou li kraze manifestasyon an. E ke n ap lanse apèl sa bay polisye yo ki se frè nou, e nou kwè ke polisye yo ap viv nan katye popilè menm jan avèk nou. Paske n panse ke pa gen youn nan yo ki ap viv laboul, kèk ra nan yo ki ka laboul. Kèk ra nan nou k ka peleren, kèk ra nan nou k ka tomasen. Men pifò nan nou e nan mas pèp la n ap viv. E lè pèp la ap manifeste, sa k pou l mande sa k revyen l de dwa, evite fè izaj abizif de la fòs kont li. Paske yè nou t ap pale de lejitim vyolans. Si nou pèsiste fè vyolans sou pèp la, pèp la gen dwa òganize l pou l fè vyolans la an retou. Nou menm kòm moun responsab, kòm lidè responsab, nou te jije ke pèp la te nan lari, moun yo te twòp, e yon afwontman, se ke nou pa janm swete, paske nou pa janm swete afwonte lapolis, yon afwontman te ka koz anpil moun mouri, te ka mennen anpil dega. Poutèt sa, pezibleman, nou te chwazi pran moun yo, nou te retounen Lasalin avè yo, nou te fè tout moun antre lakay yo, e ke moun yo ap ret tann modòd, paske goumen se estrateji. Nou gen pou n devlope estrateji pou n kontinye goumen sa, paske goumen sa l ap long, e fòk nou jwenn liberasyon peyi a, fòk nou jwenn yon myezèt pou popilasyon nou an. Èske atravè manifestasyon an, èske w ka pale de ensatisfesi nou konnen li te deja anonse jounen ap long, e diske pa mwen de inèdtan, lapolis deja fè izaj de gaz lakrimojèn e mouvman ta pral pati. Nou te anonse? Yo te anonse jounen an t ap long yè, kòmkwa donk manifestasyon t ap dire, tandiske lapolis li fè izaj de gaz lakrimojèn. An se sans, èske w ka pale de ensatisfaksyon? Mwen panse ke m sot reponn kesyon sa a sou yon lòt fòm. Lè m di w ke goumen se estrateji li ye. E lè w ap goumen fòk w konn kilè pou w avanse, kilè pou w repliye. Jan m di w la, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye pa janm swete retwouve l nan yon sitiyasyon kote ke nou pral gen pou nou afwonte lapolis. Nou pa gen sa nan kalandriye nou, nou pa gen sa nan misyon nou. E nou jis te twouve ke jounen yè lan, si n te kite moun yo nan lari, te ka gen twòp dega, e te ka gen twòp pèt an vi zimèn, nou te chwazi fè moun yo repliye. Men jan m di w lan, goumen an pa fini, e gen anpil estrateji k ap devlope, e ke pou n konnen kote n ka mennen pèp la. Nou rete yon dènye kesyon. Nou rete yon dènye kesyon. Toujou sou menm kesyon an, gen moun ki konsidere manifestasyon yè kòm yon divèsyon, jiske pou ta bare dosye ki fèt Dèlma 32 a. Ou gen repons a sa? E nou pa gen pou nou fè divèsyon. E mwen sot li l nan konferans de près la la. Nenpòt moun ki gen bon sans, nenpòt moun ki gen bon sans ap konprann sa k pase Dèlma 32 a. Sa k pase Dèlma 32 a, e sa k fè yè, n ap remake ke m pa t janm pale de li. Depi nan konferans lan, m pa t janm pale de li. Paske tout moun ki gen bon sans gentan konprann. Ban m pran yon egzanp avè nou. Polisye Guerby Geffrard te konn di ke mwen menm Jimmy Cherizier m konn anndan cha m ap tire sou li. Polisye Guerby Geffrard konn ap trete G9 an fanmi e alye de bandi, de gang, de vòlè. Si kounye a, sa nou pa swete, paske se yon polisye frè ki mouri, mwen menm antanke polisye sa deranje m. Si kounye a polisye sa mouri, yon polisye ki konn ap trete n vòlè, ki konn ap di nou nan cha n ap tire sou li. Si polisye sa mouri, ban m yon grenn enterè nou ta genyen pou n ta moute Dèlma 32 pou n al fè revanj pou li. Moun ki lisid ap gentan wè absidite sa pa kenbe. Mwen di sa deja nan konferans lan, chen an mòde tèt li. Kòm lè chen an fin mòde tèt li, mèt chen an ap bat pou l defann chen an. Se nèg yo ki fè zak yo, mèt yo ap bat pou yo defann yo epi y ap chache lage l sou do nou. Ankò yon fwa mèsi, G9 an fanmi alye, fòs revolisyonè G9 an fanmi alye pa gen anyen pou l wè a sa k pase Dèlma 32 a. Nou remèsye laprès ki te deplase la e n ap kenbe nou enfòme de chak lè n ap gen pou n bay yon konferans paske fòk nou pale a pèp la pou n fè yo konnen ke goumen ap long. Pèp ayisyen nou konn sa l ye deja, rete fokis sou goumen an paske fòk n al chache sa k revyen nou de dwa. Mèsi.